Cheri, ann ale, pa fache avè m, cheri. Al fin swaye demwazèl ou a. Ann ale, wi. Al fin swaye demwazèl ou a. Men menm ou t ap sansib tou, baby. Sa w di m la? Oh, cheri, ou te vle m kite m, ou te vle m tiye m. Kote m te vini an, m te gon lòt nèg la? E pa w ki te mennen m la? Baby, m konnen w pa renmen lòt gason, se mwen menm ou renmen. Epi poukisa w te kite m kanpe? Ou kite m kanpe, wi. Ou kite m kanpe, w ale, ou pa janm tounen. Ou fè plis ke 2 zèdtan kanpe a on sèl kote ap tann ou, wi. Ou gen kè pou fache avè m? Kòman fè pa gen kè ap fache? Se te mwen ki te fòs ou t ap kontan? Men se pa t ap fòt ou. Se pa t ap fòt mwen kisa? Paske w t ap pran. Wouch pitit. An. M vin onore l pou sa l ye nan vi m. Li se pi gwo kado lavi te ka ofri m. Malgre danje men m pa janm yon viktim li se tout vi. Sis, kòman w ye? M la wi. E ou m pa konprann. M la wi baby. Sa k pase? Ou konnen. Gade sista pa di m se nèg la k ap ba w pwoblèm bò isi a toujou non. Ah, m pa t chwazi di w sa non, paske m gentan konnen w ap deranje kanmenm, men m oblije eksplike w. Kòman m pa deranje a? Ebyen esplike m m ap tande w. Ou sonje dènye fwa a lè m te di w ou mèt ret a zanmi w lan m ap fè yon ti sòti avè l la, nou pral fè yon ti pwomnad, ou sonje? Ebyen, li, nou vrèman vre, nou kòmanse pase yon bèl moman, aprè sa l te vin di m ret kanpe tann li, l ap vini, li pral ban m yon sipriz. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, mwen byen e ou menm? Mwen anfòm wi. Waw, se bò isit la w abite? Wi. Waw, tèt chaje. Mwen vrèman kontan wè w e m ta renmen posede yon kreyati konsa nan vi m. Woy, m pa ka konprann kòman fè premye fwa w wè m epi w kontan wè m, ou ta renmen di ta. Cheri, ban m di w, ou wè tout bagay yo se yon fwa sa fèt cheri. M pa kwè si m pral nan beze m pral nan di konsa, ah chérie, je suis ceci, je suis cela, non. So m pa kwè nan mond sa yo, kòmsi nan moman sa n ap viv nan tan sa n ap viv la, m pa kwè pou n oblije ap pase tout dyalòg sa yo. E li pa janm retounen. E talè a pandan m ap antre lakay la la, m wè l l ap vin eksplike m yon bann bagay. O, sa l t al achte mwen an, yon bagay ki esploze, bagay. Mesye yo, mesye son demwazèl. Pakèt bann istwa yo menm, m pa konprann, mwen menm m oblije ri, paske m pa konprann pye pa w la, m pa konprann tèt pa w la, li tèlman enève m. M di w depi yè a wi, e talè a m resi wè l, kounye a l di m o demwazèl te blese, demwazèl te si, demwazèl, li vrèman, vrèman, vrèman deranje m, se kounye a m ap konprann ke lè w te konn ap di m konsa se yon blofè, se yon bon blofè vre, gen pou wè kèk fanm li te gentan wè, oubyen kèk fanm li te gen lòt bò a. Ou konn sa k fè kè m pa fè m mal pou ou? Paske antanke pi piti, m pale w twòp ou pa janm tande. Paske w rete la nan bounda yon nèg ki p ap itil ou anyen sèlman twonpe w pa vre? Cheri, ki eksperyans ou fè deja baby? Ki eksperyans mwen fè? Ou pa ko fè okenn eksperyans e ou pa konn kisa m santi pou li. E bon? M renmen l, e l te pwouve m ke li renmen m tou. Donk ou ka konprann sa. E ki lanmou sa ye la? E mwen menm ki pi gran, si m t ap pale w de yon moun, m t ap di w ke non m pa vle moun sa pou ou. Si w te renmen l ak tout kè w oubyen m pa t ka enpoze w renmen avè l, se menm jan wi sista. Ebyen antoulèka ma chérie, ou fèk kare pran kou nan nèg sa m p ap di w anyen ankò, m pa gen konsèy m ap Epi m gen afè m pou m jere. Ret avè l tande, m al jwenn zanmi m nan devan. Men w pa vin dirèk. Sa w vle di m anfèt? Cheri, mwen vle pou m zanmi w. Èske sa p ap deranje w tou? Ok, ki tip de zanmi w ap pale? Zanmi. Zanmi, zanmi, pa vre? Wè, yon vrè zanmi. Yon meyè ami. Dakò, pa gen pwoblèm. Kòman w rele? Vava, e ou menm? Waw, Vava. Jimmy. Anchante, Jimmy. Konnen m te avèk m avèk patnè m nan la, misye se yon atis li ye, bon, m konnen misye gen yon ti pwogram pou l al jwe pi devan la, so, m pa konnen si toutfwa w te ka ban m nimewo epi nou ta toujou kenbe kontak epi pou n ka pale pi souvan. Ok, pa gen pwoblèm, m mete pou ou. Ok. Vava. Ok, Vava. M ta renmen pi souvan wè. Epi n ap pale plis. Dakò, mwen menm tou. Dakò, m byen kontan wè w, vrèman bèl wi. Mwen menm tou, m byen kontan. Waw, ou anfòm. Dakò, mèsi. Ok, bye. Dakò. Yo, bèl jounen jodi a. Wè, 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 wè kòman w ye. E sa k fèt, e sa mare a jan de moun sa yo? Yo ba yo fin mete yon bagay la, gad jan yo pa yo lage yo. Yo pa bezwen konn si y ap tonbe, si y ap kraze, si y ap anyen. Yo just vini yo fout yo la menm. Yo, sa k gen? E pa ti koleksyon non, pa fè yon bagay la. Ebyen, nou pa tann yo apèl nou, mwen menm pou nou. Ou fin baz ou menm, bagay pou nou fè menm, gad jan moun yo pran bagay yo lage yo menm. Wè moun ki pap depanse, ki pap fè, ki pap regle anyen ki serye a menm. Men m pa wè yo la non menm. Ou gen dwa pa wè yo men si yo tonbe la, l pral mande lè yo tap mete yo a kote m te ye, èske m pat la pou m te voye je sou yo? Oh, sa misye ap di la? Yo, tèt frèt tande papa. Bon ou gen kòb, ou milyonè menm prèske milyonè. Nou kite milyonè dèyè monchè. Yo, prèske milyonè. Pou jan nap vire la pou n pa ta milyonè menm, n pap milyonè ankò menm. Prèske. Sa yo, dwòl li menm nan game nan menm. An pasan menm. Kòman w vire ak Siledi a? Siledi, avè an. Sa k ta nèg la la, nèg la kite l kanpe m te fè w a ti do pye l la. Yo, ou konnen men. La n poze men, n ap toujou pale tou piti. Ou konnen e pa, ba. Pandan w ap pale de bagay sa la, a kisa w panse m fè referans? A kisa? Lè m di w pou pran manzè menn pou al pa pè ni dèyè a. Ou di m, a non monchè, ou konn kòman m ap jere sa, kòman m ap sesi. Ou ta dwe tou al frape manzè dèyè a vre menn. Yo, ba yo pa, e pa konsa yo ye menn. Kòman yo ye? Ou menm ou pran tout bagay kòmsi menn on jan menn annik pran moun nan bay li. Yo, e pa konsa menn, e pa konsa, e pa konsa ou dwe sèvi a moun, e moun li ye freo. Ok, kòman w sèvi a moun? Ou sipoze sèvi a moun tankou moun. Ou menm, ok, jan w te di m pou m annik pran l epi al, ayayay, e kòmsi e nan pèlen m t ale. Ah, w ap pale de kesyon de pèlen. Non, monchè. Ou di gon fason ou sèvi a moun tankou moun. Yo, ou wè ti pitit la, on ti trè saj li ye. M pran l jan l vini an. Ok. È di ke l s on ti pijon l desann ou ba l mayi. È di ke ou pa bezwen met pèlen pou kenbe l pou anyen, ou pa anemi ou menm ou pa bezwen sa. Yo, pa fè sa monchè. Pijon yo la baz pou yo bay sa, e li k pran pijon kase kou epi w ap jwenn sa. Pa fè sa. M ap jere l tout la trè nòmal men nou wè sa m nan ti pawòl, ti dyalòg. Zanmi m li ye. Ey, kòman zanmi, pa gen danje. Men aprè de twa jou piga m tande, a yo, kaka voye. De ti nèg ka met motè. Ou toujou konsa wi. Vrèman? Ah non, sa leta pa fè travay li. On bèl timoun konsa ap mache nan lari a san sekirite. Eh, m chita la. Vin dirèk mesye, sa w bezwen? Ah bon, kòm nou nan yon bèl andwa la epi monchè m ta byen renmen fè yon ti kout men avè w, bagay sa, m tou kèk ti kote. Pwomnad menm? Bon, apèn kontan sou mwen gentan anvi pwomnen avè m. Bon, ou konnen cheri, nou toulè de la, nou nan milye an la, ansanm tou. Ou pa gen moun avè w, m pa gen moun avè m. Se paske m konn milye an deja, ki fè m ka chita la. Vrèman? Ya. Ebyen, ou ka fè ti mache avè m, antre, ti bagay, ou konprann? So m ta renmen fè m kèk ti kote la yo. Oh, waw! Men m pap ka rann ou sèvis sa vre non. Bon, kòm ou te refize m avan e deja ou te fè m wont, se jis yon enfòmasyon m t ap mande w, yon adrès. M pa konn si sa ap deranje w. Ki adrès silvouplè? M jis ap chache direksyon kè w. Men sa w gen lè w etone. Ou menm tou, w ap chèche direksyon kè m? Yeah, m ap chache direksyon kè w. Waw! Adrès sa pa fasil menm non. Serye? Wè. Ok. Telefòn mwen gen jis gen yon pwoblèm. Sèlman nimewo li ka genyen. Sa w panse si w ta ban m nimewo kounya a? Kòman ye? Anfòm wi. Yo, m pa rete non. Yo, pa pè non men. Yo koukouy. Yeah, yeah. Vini, vini tape. Kijan w ye? Ben, ou konnen, m anfòm, e ou menm? Yeah, m trè byen. Kouman w ap bouje avèk relasyon an? Tout bagay ok? Ouf, ou gate sa. M jis pa anvi pale de sa, se sa. Non, ou pa ka pa pale de sa non. Ok, ok, sorry. Ok. Ok, ça va? Yeah, yeah. Tout bagay ok. M te kontan wi pou jan w t akeyi m, ki t ap ban m kouraj. Ou merite plis ke sa paske ou se yon bèl ti pitit, trè saj, so ou merite plis ke sa. M te sipoze menm pote w menm. Ok, mèsi, mèsi. An pasan, nou pa t gentan fè prezantasyon non. Nou pa t pale twòp. Mwen menm m rele Jonathan. Ah, se te yon bèl timoun anpil. Si m pa t mache ansanm avè w la, m gen lenpresyon lapli t ap tonbe. Ah bon? Dyalòg sa yo a rive sou mwen. Vrèman? Ya. Waw, ou gon bèl ti souri. Mèsi. Kiyès ki penyen w? Si m te wè kiyès, m ta pral peye l. Oh mon Dieu, mesye sa oh! Waw. Franchman, jan m ap gade la, w gentan fè m kòmanse ipnotize. M pa bliye. Ipnotize? Oh waw! Malgre gen van la, m santi chalè, m santi yon se konsa. Desann la. E, fè m di non. Depi sou lè ou sanble yon coureur de jupe. Waw! Pou fason w rive sou mwen la. Sa w di sa? Ekout, m ka rele w nan menm non m te konnen an? Ou te konn non deja? Non, non sa e mwen menm ki ba w li, m poko konnen. Ah bon, m ta renmen tande l wi. M ap di w li nan dènye mesaj m ap voye ba ou aprè midi an, ok? Men ou poko konn nimewo m. Se si ke avan nou sòti la, pandan nou rive dènye, nan dènye pye flè a, w ap ban m nimewo a. Ah bon? Ou pa ban mwen l chita. So, ann ale. Saj. Kòm ou ensiste, ok. Men ou pa bezwen touche m. Pou sa w vin chita la? Bon, m panse m la plis ke sa toujou. M vin la pou m pale plis ke sa. Jeune homme, m pa gen tan pèdi. Ok? Bon, m espere ke m pa deranje w. Ou gentan deranje m depi ke w mande m nimewo telefòn mwen. Ou pa santi sa? Wi, m ka eseye konprann ke m deranje w nan fason pa w, men pou mwen menm, m pa deranje w ditou. Se t ap pi bèl plezi si toutfwa m ta gen nimewo w. Dezole, li p ap posib. Vrèman? Wi. Ah bon. Ebyen ok, m ap fè tout sa k depan de mwen pou m gen. Ou poko nan nivo a. Vrèman? Kisa pou m ta gen pou m ta nan nivo a? Imajine w gen yon zanj tankou Pipi sou latè. Imajine w gen yon trè bèl trezò tankou w vin viv sou latè. Ou sot chèche kèk pwezi oubyen tou ou sot li yon liv literati? Bon, m panse ke si te gen yon liv ke m te ka li, se ou menm sèl. Waw! Mwen sèl. Men domaj. Ou kòmanse ap fè m ri. Men domaj ou poko ekri. Men si ou panse ke ou ekri nan yon bibliyotèk deja, jis ban m adrès la pou m al li. Se t ap pi bèl plezi pou m ta li wi. Ok baby. Ebyen cheri, se byen domaj. Dashka. Dashka, ou gon bèl ti non wi Dashka. Merci. Menm jan avè w, ou bèl, ou gon bèl ti non. Ou menm tou ou trè joli. Mèsi. Anfèt, m felisite w pou tout bon bagay ou gen nan ou. Depi avan yè, ou konnen m pa t vrèman pase nan zòn nan, se sa k fè m pa t gentan pase pou m te remèsye w. Non, pa enkyete w. Ou merite plis ke sa. Pa gen pwoblèm non. E sa ap deranje w si ou ta ban m kòdone w? Non, sa pa yon pwoblèm. Sa w pran, ban m mete l pou ou. Ok. Ok, le nom c'est Jonathan, pa vre? Jonathan. Ok, m panse m ap ekri w. Ok. Epi, n ap pale plis. N ap pale plis. Orevwa, Jonathan. Pa gen pwoblèm. M te kontan wè w. Mwen menm tou. Jere tout bagay. Dakò, m ap fè sa. Ok. Orevwa. Bye. On nèg fon fè gen yon fanm konsa nan men l men pou l ap fè bagay ti banbe kòmsi pran fanm pasi pala yon ti piti si janti konsa men antouka lavi a gen sa ladan l. Bon jenòm sa pa janm pap anmède m depi l kwaze m son pwezi l ap site ah kounya menm jan a sè m nan yo bezwen m fè yo pap jwenn mwen. Ou anfòm? Wi, m anfòm wi. Kòman m ka ede w? Ou pa renmen m? Kòman si m pa renmen w nan? M renmen w, m renmen w, ou pa renmen m? Wo, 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 wo. Talè. Nan venteyinyèm syèk sa, konsa ou montre w koz a fanm? Si w pa renmen w? Kòman, kòman se konsa ou montre w koz a fanm nan? Ou pa wè m pi byen kanpe ke misye, ou pa wè? M pa konprann sa w ap di m nan. M pa konprann. Konsa w koz a fanm menm? Kot nèg sa w al renmen la? Ou pa ka renmen m nan plas misye. M renmen w, m renmen m, èske w pa renmen m? Ok, ou renmen m, renmen m. Renmen m ou fini? Èske w pa renmen m madanm? Pa nou tout pale konsa non. Oh. Lè m te wè w te kanpe a zanmi w lan anlè a, m te pran w pou yon moun serye wi. M pa yon moun serye? A bon mawozo w ye? Sa sa vle di mawozo? An konsa w kanpe yon fanm ou di l ou renmen l, èske l pa renmen w tou? Epi sa w te vin fè ankò? Oh! Jezi! Te gen nèg sa yo toujou? M panse yo mouri depi 90 wi. Cheri m pa nan tout lojik sa yo. Mwen m di w m renmen w èske w pa renmen m? Non m pa renmen w ok. Mèsi m pa renmen w. Orevwa. Pou mawozo sa manzè ap di m mawozo, sesi sela, m pi byen kanpe ke nèg la, kot sa m manke la? Anh? M vin onore l pou sa l ye nan vi m. Li se pi gwo kado lavi te ka ofri m. Malgre danje men m pa janm yon viktim. Li se tout vi m. Lè pwoblèm vle jete m ki soutni m. K ap pwoteje m e k pran kontwòl lavi m. Ki kenbe m ak pwoteksyon l ki kouvri m pi bon zanmi m. Ak li m poze, kè m pa sote. L ap pilote m plen lavi m ak twofe. L ap rezone m toujou kote m. Lè m anvi tonbe k ap kore m. Kè m pa sote, ak li m poze. L ap pilote m plen lavi m ak twofe. L ap rezone m toujou. Ou manje? Retounen? Jan w fè figi w la, bagay pa klè. Oh, e wè gentan retounen menm. Wi, m gentan retounen, sa pa t byen pase. Ou konnen m te fatige, se sa k fè m pa t vle pale avè w. Sa k pase konsa menm? Mwen di sè m sa pitit, oh l sote, paske ou konnen ansanm nou te ye. Li sote m, oh, li te konn ap pale m pou nèg sa twòp, se pa sa ki te rive m sèlman, bagay l ofri m bouch nan bagay konsa. Sa k rive w menm? Wè m sòti al sa yo, n ap fè ti pwomnad. Epi li di m, m gon sipriz pou ou baby, tann mwen lè m ap vini. M di pa rete non. Non m pa rete m ap vini kounya. Hehey! Kòmsi se kay nèg la t al konstwi, li pa janm tounen! Non, mwen, m konn misye on nèg konsa l ye. M di w, mwen m souvan avèk patnè m nan, nou nan tout katye a, m pa janm wè w. Sa k pase? M pa tèlman soti, m plis rete anndan. Ok, telefòn ou tou, paske m toujou ap rele w, m pa janm ka jwenn ou. Depi lè mwen te ba w nimewo a, l tou pèdi. Ouff, tèt chaje. So, kounya la ou poko gen lòt telefòn menm? Non, m poko gen lòt telefòn non. Ou kwè se pa vle ou pa vle ban m nimewo a oubyen? Oh, bon m te gentan ba ou l deja. Telefòn nan tou pèdi. Men m t ap rele w depi menm jou a ou ban mwen telefòn. M di w sa, m nèke deplase, telefòn nan tou pèdi. Ouff, tèt chaje. Mwen genlè epi pa gen chans wi. Bon, m pa konnen. Telefòn nan pèdi. Bon, finalman, di m non, kòman n ap fè jis pou n ka toujou wè, pou n ka toujou pale, paske m p ap ba w manti, ou vrèman, vrèman rive sou mwen. E m p ap ba w manti, ou se yon fanm ki vrèman, kòmsi, ki fè bat kè m bat fò. San dout. Jan w wè nou rankontre e konsa tou ka rantre yon lòt lè, epi lè m gen telefòn m ap ba w nimewo a. M te pale w pou nèg sa deja wi mwen. M te di w misye vini se yon blofè li ye bagay. M ap konnen Remy. Lè m wè m tèlman kanpe, m oblije deplase bagay sa m ap chache l, chache l, chache l, m pa janm wè l toujou. Kounye a m vin jwenn yon mesye k ap travay lòt bò a, e li menm ki t ap pale avè m, li di m pasyans, depi l te gentan di m l ap vini, l ap vini vrèman. Ah ah! Li di m li pral chache l pou mwen. L al chache l, lè l tounen l di m o l wè moun nan, genlè e menm yo menm nan, m pa konn sa k pase. Li di m o wi, se yon bagay l ap achte mwen l ap vini. M chita, m chita, m chita, m pa janm wè l. O lè m al lakay mwen, ban m pwoblèm pitit epi tou. Tou retire mo sa nan lespri mwen, mwen menm. O, retire l nan lespri w? O, wi! E ban m di w, sa ka rive, nèg la vle w pa, nèg la ou renmen l, li menm li ka pa renmen w sa, e pou jere l. Paske, premyeman, ou ka gen yon vrè lanmou pou nèg la, li menm, a sa li panse, epi sa ka rive gen lòt ti fanm deyò, se sa m konnen vre misye ka gen ti fanm deyò. Menm si li pa esplike m tout bagay li, m gen de lè m konn ap fè estid avèk misye m wè kijan l ap fonksyone. Mwen m pa gen pwoblèm, non, non, m pa gen pwoblèm, paske m p ap janm di yon gason pral gen m sèl, ok, men kanmenm gen respè fòk ou bay. Se mwen menm, ou menm, ti sè m nan epi yon lòt zanmi m ki te la. M avè w byen pwòp. Ou mete m kanpe, bò pye w mete m sou yon tab bay sa w m t ap bwè, m t ap bwè, m t ap bwè, ok m pa t gen pwoblèm a sa. Mete m kanpe, li pa janm retounen. Men, ou poko gen telefòn pou kounye a? Èske toutfwa ki, malgre ke m pa ta jwenn nan telefòn, men kanmenm, si m ta di w yon bagay la, m pa kwè l ap tèlman deranje w. M ap tande w. Ou konn depi lè m kwaze avè w la, lè mwen avèk patnè m nan. So, m pa ka dòmi byen, m toujou ap panse avè w, m toujou ap, kòmsi m toujou wè w nan rèv mwen. Ou toujou ap panse avè m? Serye, m toujou ap panse avè w, toujou ap panse avè w, toujou ap di waw, fò m ta rankontre avèk Safina, fò m ta rankontre avè l ankò. Paske. Kijan fè tout gason mwen kontre sou chemen m e toujou yon sèl pawòl? Baby, m ap di w sa, pawòl mwen vrèman diferan pami lòt yo. Ah bon, genlè lòt yo diferan menm jan avè w paske toujou menm pawòl la. Bon, sa, ok, kisa l di w lè l vini menm? Li pa di w anyen? M vin wè l nan demen. Pandan m ale, gon zanmi ki te di m li bezwen m bagay sa yo te nan menm lokal lan tou. Epi m al wè avè l. Lè m ap retounen, e lè a m wè l. Cheri, li di, pou konn makak mwen, kòmsi sa l pral di m yo la, l panse l ta pral konvenk mwen. M vrèman pa t ka ret tande l, mwen m vire m ale. Ah, sa son nèg konsa l ye. Bon m pran zanmi m nan avèk sè m nan n ale, m pa menm di l menm. M kite sè sa m pa konn aprè sa k pase. But, men èske ou pa rele l, ou pa pale ansanm avè l? Non cheri, fòk ou fè sa wi. Ou konnen. Paske fòk, m pa di yon moun renmen m, men respekte m nan. Se obligatwa, ou konprann? Yeah, respè a, respè a li merite l. Men si l gentan eskize w pou sa k te pase a, m panse ou ka eseye jere sa. Sa l di nan pa konvenkan. Wè sa m di w nan, l ap di m ou li te al achte yon bagay, gon boutèy ki eksploze, gon dam ki blese, e li sèlman ki te ka ede l. Sa w vin di m la? But, petèt sa ka rive, moun nan te ka blese. Men, menm si w pa kwè, m panse ou ka ba l yon chans pou w tande sa l pral di w. Non, pou m pran yon dezyèm foto. Epitou, ou gentan pale m pou li. Sè m pale m pou li, a di nou toulède gentan pa vle l. A di se mwen ki modèl nou, si mwen m pa vle yon moun pou ou, m panse ou ka tande m, e ou de menm pou menm tou. Sa vle di, mwen k modèl la. Depi nou toulède pa vle moun nan pou mwen, e avèk sa l sot fè m nan, m vrèman pa al sou l ankò. Anben, pa gen pwoblèm non. Jere sa. Pa gen pwoblèm non. Sa m pa fè a, bon. Gen yon ti travay m ap fè la. Anben, ok. Dakò, m nan chanm nan. Dakò. Oh, ou ka di l, men ke m garanti w, yon jou kanmenm m ap pwouve w sa. E m garanti w. E m p ap ba w manti, ou fè m kòmsi ou fè m fou. Ya. Ya. Men kanmenm cheri, m konnen ke so. M pa konnen yon pwochèn fwa paske m pral kot patnè m nan, nou pral nan yon pwogram la, m pa konnen. Ah wi, pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa, pwochèn fwa, pwochèn fwa m a envite w nan pwogram, ou prale? Ah bon, m pa fin si sa non, paske lòt zanmi an pa tèlman renmen plezi sa, epi avè l m toujou ye, paske lakay li m prale ki fè. Anben ok cheri, sa final? Wi. Ok. Dakò. Se yon plezi mwen chak lè mwen kwaze avè w. Oh wi. Ok, bye. Ok. M kontan wè w. Mwen menm tou. Ok cheri. Sa w vin fè la? Men cheri, depi yon kote konnen m pa ka pa vin la, fon ti chita. Hehey! A pa de mwen mache gran lajounen. Men, sa w di la? W pa tande sa m di an? Men, kisa w vle la? M pa konprann. M gentan bliye w mwen menm. Bliye w, bliye w. Bon, kòman w rele ankò? Se ou m konnen w pa ka bliye non. Te m di w, ou e pa ou kite m fin peye espas lan epi epi w vire w ale. M pa ta fè avè w regle. Wè men, kòman w fè kote w jwenn mwayen pou w peye la cheri? Sa w di m la? W al mete m yon kote, w ap regle afè w, w ap jere biznis ou, mwen m pa ka rete, m vini vini m. Men cheri, te m di w, mwen mete w kanpe epi pou m te esplike w kòman sa te pase cheri. Se pa fòt mwen si w wè m vin la, men di m byen non, e ou manje pou jounen an? A pa mwen. Ou fin sòt ann demwazèl ou a? Epi kite m di w byen. Wi, pa vin sou Wè nan sitiyasyon sa, m pa pa gen anyen, pa gen pèsòn ki te ka sove m. Sof mwen menm. Ou konn bagay yo, ou konnen mwen m se yon nèg ki sansib. Sitou pou fanm. Wi, pa mwen. Ou ka al lakay ou. Li gen kontwòl vi mwen. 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 Li gen kontwòl vi.